Sur la chaîne Theos View, nous informons, nous encourageons, nous prêchons la parole de notre Seigneur Jésus-Christ. Theos View, votre chaîne de prédilection, la chaîne idéale. Chers amis internautes, salut! Koulye a, chèn Theos View antre lakay ou avèk tout enfòmasyon, tout nouvèl k ap fè aktyalite nan moman. Chanm depite Ozetazini apwouve 25èm amandman. Dezyèm destitisyon de prezidan Donald Trump. Deutsche Bank koupe fache ansanm avèk le prezidan Donald Trump. Bon nouvèl pou moun ki gen DACA yo avèk moun TPS yo. Nouvèl lakay nou an Ayiti, lapolis nasyonal desann nan baz Gran Grif nan Savyen. Direktè jeneral Ed Lajoie jwenn revokasyon li. Ebyen se tout enfòmasyon sa yo ke nou pral devlope pou ou sou chèn Theos View. Ebyen kòm nou te anonse, chers amis internautes, se ke yè se te yon joune ekstraòdinè Ozetazini e nou ka di se te yon joune tou ki pat dous, ki pat vrèman dous, paske la chanm dè depite ameriken, ebyen yo te reyini aprè ebyen gwo dezòd ki sot pase nan Capitol Hill, kote les partisans du président Donald Trump te debake nan Capitol Hill aprè yo te fin tande diskou ebyen prezidan yo a te fè, ebyen yo te desann mache sou Capitol la, ebyen kote tout senatè, tout depite, moun sa yo se kouri antre anba chèz, bagay la te vrèman di e finalman yè, ebyen la chanm dè depite ameriken yo pran rezolisyon, yo apwouve 25èm amandman. Kisa 25èm amandman ye? 25èm amandman, ebyen li bay posibilite, ebyen, e pou yo kapab etire prezidan nan ofis li an ka ou prezidan pa kapab, ebyen, kontinye dirije mantalman, kòmsi yo gade, yo wè ke li pa yon moun ki gen kapasite pou l kontinye ap dirije, ebyen, nasyon sa. Ebyen, 25èm amandman Ozetazini ba l dwa a vis prezidan, ebyen, pou li kapab ranplase, ebyen, le prezidan, ebyen, ki pa gen kapasite pou l kontinye dirije pouvwa. Men malerezman, e malgre la chanm depite dèzetazini te voye yon lèt tou louvri bay vis prezidan, asavwa Mike Pence, pou l te kapab, ebyen, mobilize, ebyen, moun ki otou de li yo pou yo te kapab envoke, ebyen, 25èm amandman, men bagay la te di pou Mike Pence, ebyen, li pa t dakò pou l te kapab aplike 25èm amandman. Ebyen, la Chanm dè Depite dèzetazini, ebyen, yo di piske le vis prezidan pa pran, ebyen, okenn rezolisyon pou l aplike 25èm amandman, ebyen, nou menm n a pral pase, ebyen, a sa nou rele destitisyon, kote nou pral, ebyen, destitye le prezidan. E jodi a, se yon gwo lòt jou ankò, kote la Chanm dè Depite reyini, ebyen, nan Capitol Hill, pou yo kapab, ebyen, vote sur la destitution pour la deuxième fois du président Donald Trump. Nouvèl yo, ebyen, mezanmi, yo pa dous. Ebyen, lòt pwen ki fè aktyalite ankò, se Deutsche Bank ki gen pandan 20 an l ap fè biznis ansanm avèk le bilyonè Donald Trump pandan 20 an, e jodi a, daprè sa nou jwenn sou CNN, ebyen, ke nou ka fè konfyans, kote Deutsche Bank, ebyen, di li koupe fache ansanm avèk Donald Trump, li di li p ap fè biznis ansanm avèk Donald Trump ankò. Donald Trump ki ta dwe li 340 milyon de dola, ebyen, yo menm, yo di yo pral pase, ebyen, nan tout pwosesis legal yo, pou yo kapab jwenn kòb sa nan men Mesye le Prezidan Donald Trump. Nouvèl yo pa dous menm pou le Prezidan Donald Trump. Bon nouvèl pou Ayisyen, pou tout moun ki gen TPS e pou moun ki DACA yo Ozetazini, kote, ebyen, le vis prezidan, ebyen, asavwa Kamala Harris, ebyen, li menm li di ke gouvènman yo a, asavwa li menm ansanm avèk Joe Biden, yo pral pran dispozisyon pou yo kapab, ebyen, legalize, ebyen, ti moun sa yo ki yo rele DACA, ki te vini ansanm ak paran yo pandan yo te tou piti, yo te vini Ozetazini, e avèk moun ki gen TPS Ozetazini, ebyen, ke gouvènman administrasyon Biden nan, pandan ke yo pral antre nan, an nou di nan 100 premye jou yo, ebyen, yo pral gade pou yo wè kòman yo kapab legalize, ebyen, moun DACA yo ansanm avèk moun TPS la. Bon nouvèl pou tout moun DACA ansanm avèk moun TPS yo. Alò, kòm pawòl la di, l'homme propose, mais Dieu dispose. Antouka, nou menm k ap priye, kontinye priye, paske delivrans lan sanse pa twò lwen. Ebyen, lòt nouvèl ankò nou gen, se nouvèl nan peyi Dayiti, kote lapolis nasyonal te desann nan baz Gran Grif nan Savyen, ebyen, yo t ale dirèkteman lakay chèf bandi sa, chèf yo rele Savyen, nan Savyen, ki se Odma. ebyen ki toujou ap poste sou YouTube pou fè wè kapasite ke l genyen, zam ke l genyen, ebyen lapolis nasyonal ayisyèn te desann nan baz sa kote yo fè ravaj, anpil kout bal tire daprè popilasyon nan zòn nan, men malerezman yo pat rive ebyen arete ebyen oken nan gang sa yo, dimwens nan gwoup sa k ap fè dezòd nan zòn Atibonit lan, prensipalman nan Savyen. Men daprè sa nou rive gade sou, nou rive kapte pou ou nan Echo Lakay, nou wè kote lapolis te tire anpil bal nan yon gwo kwa ki avèk anpil mouchwa wouj ki mare, ebyen nan kwa sa, li ta sanble e moun nan popilasyon an di, se ke Odma se la li toujou ap fè seremoni, ebyen, bay vodou li pou l kapab rele espri yo pou kanpe ansanm avèk li, pou l kapab fè sa l ap fè nan zòn Savyen an. Ebyen, lapolis, daprè sa nou rive tande nan sa nou pran nan Echo Lakay, lapolis te tire 75 bal sou kwa sa, e finalman te gon koulèv ki te kache nan kwa sa, ebyen, daprè sa nou rive wè ke se sou 76èm bal la ke lapolis te rive, ebyen, frape koulèv sa. Nou pa konnen èske koulèv sa son dyab li ye, nou pa konnen, men se sa nou rive, ebyen, jwenn pou ou, chers amis internautes. Epi lòt nouvèl nou gen an Ayiti, se ke le directeur Ed Lajoie, le directeur général Ed Lajoie, li twouve revokasyon li par le président du pays, le président Jovenel Moïse, ebyen, aprè yon, ebyen, enplikasyon de mesye Lajoie ki te pran, ta sanble pran kay yon dam ki te kite kay la al fè kèlke jou, ebyen, ayè. Ebyen, lòske dam nan retounen, li pa t ka antre lakay li, e li menm, dam sa te, ebyen, ale lajistis pou l te moutre tout papye ke l genyen, e finalman, lè minis jistis ayisyèn nan te debake lakay sa, ebyen, yo te mete Ed Lajoie deyò, yo remèt madam sa kay li, paske yo wè l gen tout papye li. E pou n fini avèk enfòmasyon, se ke moun ki ranplase mesye Ed Lajoie kounye a, se son sèten de Jean Rony Duverlcin, se li menm ki ranplase, ebyen, le directeur général de SNGRS, ki siyifi Service National de Gestion des Résidus Solides. Ebyen, mes frères, mes chers amis auditeurs, se tout enfòmasyon sa yo nou te genyen pou ou, ebyen, pandan jounen an, ebyen, ou kapab toujou branche, ebyen, sou, ebyen, Teos View, chèn sa, pou nou kapab ba w tout enfòmasyon, e n ap kontinye ba w enfòmasyon ke nou kapab fè konfyans, e enfòmasyon ke nou pran an Ayiti, e enfòmasyon Ozetazini, e avan. Enben, gade, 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 gade. Apre w fin tande enfòmasyon sa yo la, sou Teos View, ou konn sa pou w fè? Sètadi, se pou w abòne nan chanèl la, abòne nan Teos View. Epi, di tout zanmi w a wi, ou konsa gon granmoun ki rele, gon granmoun ki rele Frè Devwale. Sèlman li pa yon granmoun devègonde non. Frè Devwale pou Jezikri, e ke k ap ban nou lapawòl a Bondye, ebyen k ap ede nou pou je an nou ka louvri, pou zòrèy an nou ka louvri. Ebyen, se abòne nan chanèl Teos View. Ebyen, si w ta vle rankontre tout enfòmasyon ke n ap pran pou ou nan tout lemond antye, nan Etazini, ann Ayiti, ebyen konsa w ap rete konn tout enfòmasyon yo si w fè sa m di w fè a tande. Gade m ap gade w, w ap gade m. Gade m ap gade w, w ap gade m. Pa fin tande l epi pou w pa abòne non. Abòne nan chanèl la epi pataje l ak tout lòt zanmi ra w yo. Di gon granmoun ki funny, on granmoun ki funny. Alò, Frè Théo funny an se yon mo anglè l ye wi. Gon moun, gon granmoun ki enteresan, ki pale bon koze nan Théo's View. Enben se pou nou, enben abòne, pataje l ansanm avèk tout zanmi ran nou yo pou nou ka jwenn tout, enben bòn enfòmasyon nan chanèl Théo's View, chanèl k ap preche pawòl a Bondye a epi k ap ede nou pou je ran nou avèk zòrèy an nou ka louvri. M ale, n a rankontre ankò. Pase yon bòn jounen. M ale tande. Apa w ap gade m toujou? M ale. M ale. Sur la chaîne Théos View, nous informons, nous encourageons, nous prêchons la parole de notre Seigneur Jésus-Christ. Théos View, votre chaîne de prédilection, la chaîne.